Men kòman Fransè manifeste. Je vois beaucoup de personnes dans la rue, mais qu'est-ce qui se passe même? Qu'est-ce qui se passe? Comme vous voyez déjà, nous sommes nombreux ici, c'est juste pour contester contre ceux qui nous font du mal. Parce qu'en 21e siècle, l'éducation et la technologie nous deviennent un luxe, ça c'est impossible. Donc pour parvenir à la situation critique dans laquelle nous sommes, et nos dirigeants doivent dire quelque chose. Ok, ok, ok. Nos dirigeants doivent dire quelque chose. Donc nous ne pouvons plus rester, nous ne pouvons plus vivre dans une telle situation. D'accord? Ok, ok. Américain. I see a lot of people in the street, but I misunderstand. Can you explain me, please? As you can see, we are a lot out today for bad management, okay? Because it is not possible in 21st century to have education and technology problem, okay? The people can't be no longer support this problem. We are here to say to the government to resolve this problem for us, okay? Something must be said. We are still here until the president says something about this bad situation. Thank you. Ayisyen. Oh! Sa w ap fè la? Manifeste m ap manifeste pou peyi a ka chanje. Kaka voye. Si w pa vini, m ap.